Mwen, di m sot di manzè la menn. Ah. Bon, men m fout gen zam sou mwen, ou pa t ka di m bon zam, mwen fout tire manzè. Tande, e pa mwen k mennen w nan baz la, pa vre? Wi ou non? Wi, ou menm ki fout mennen. Ya, se vre jeneral la ban nou al tiye fanm nan. Tout nèg pase sou fanm ou renmen l menn. Yo, sa pa anyen menn. Sa vle di ou wè vi fanm nan, vi pase fanm nan ou pa okipe de li baz. E pandan l avè m nan l vyèj. Sa pa gade w. Epi, baz, ou wè pandan m ap di sa menn, m pral di w yon bagay menn. M gon deal pou m fè la, 50 50. Si m jwenn 100 000 dola, 50 000 ap pou ou. Ou pa di bòs la si m te kwaze avè l. M ap fè l ale. Tankou ou konprann m ap fè l vwayaje menn. M ka fè sa pou zanmi m wi. Yo menn, m pa wè mwen menm ki pral di. E pa ou pral fè deal la monchè, kòb la blan menm m ap ba w. Èske ou asepte menn? Ou pap di bòs la si m te ranmase a? Oh a monchè, bon ou konnen lajan papa, lajan e li k an premye monchè. Depi w ban m kòb menn pa gen anyen pou Enben men ni wi, men ni wi. M ap remèt ou li wi men kanpe, kanpe, m ap remèt ou kou a, m ap remèt ou li. Kanpe la, ou mèt kanpe, ou pa bezwen kouri non, kanpe la. Ah bon! E la m te bezwen la! E la m te bezwen. Kisa gen ou te bezwen sa? E la m te bezwen la, hein? Kisa gen? W ap ban m prèv, w ap ban m prèv. Ki prèv li ye? W ap ban m prèv. Ki prèv li ye la? Ou pran pat la ban mwen m sòti tande. Ah, fasil. Ou pran pat la ban mwen a ki a kisa? Ki prèv li ye la? Nan ki prèv li ye? Sa gen pa manyen rad mwen oh! Ou pran pat la ban m sòti pa manyen rad mwen non. M pa nan bagay sa. Ti bagay w ap di m sa. Sa m pa rele prensip pou ou. Renmen ale fini wi baz. M pa mwen menm ki pral dil. Yo ou konn sa nap fè menn. Tout nèg pase sou fanm ou renmen l menn. Yo sa pa anyen menn. Sa vle di ou wè vi fanm nan, vi pase fanm nan ou pa okipe de li baz. E pandan l avè m nan l vyèj. Sa pa gade w. Epi baz, ou wè pandan map di sa menn. M pral di w yon bagay menn. M gon deal pou m fè la, 50 50. Si m jwenn 100 000 dola, 50 000 ap pou ou. Ou pa di bòs la si m te kwaze avè l. M ap fè l ale. Tankou ou konprann m ap fè l vwayaje menn. Ou ka fè sa pou zanmi m wi. Yo menn, m pa wè mwen menm ki pral di. E pa ou pral fè deal la monchè, kòb la blan menm m ap ba w. Èske ou asepte menn? Ou pap di bòs la si m te ranmase a? Oh a monchè, bon ou konnen lajan papa, lajan e li k an premye monchè. Depi w ban m kòb menn pa gen anyen. Enben men ni wi, men ni wi. Enben ann ale sou. M pa ka trèt ou non. Ay tou an mawon. Oh, sa k gen la? Sa k gen la? Monchè, e ou menm ki fè pikan sa manke pike m nan. A ou pa bay kouzen w respè. Kounya pase m nan tenten. Non. Pase m nan tenten. Non, genlè sou. Ou genlè sou. Jan m wè w ap mache tankou moun fou, ou fou. Baz, ban m di w, ban m di w. Si w te gen randevou avè m pou m vin dèyè yon kòb pou w fè yon bagay pou mwen. Ou pa janm fè anyen menn. M menm wè m pa wè w menn. Ey, ret la, mwen menm ki te bezwen w oubyen ou menm? Ou pa t bezwen kòb la tou ou menm? Non, sa ka rive m te bezwen kòb la, men e pa poutèt sa pou m t ap plede mache dèyè w non. Ou menm pale, fanm nan gentan nan men m tande, m gentan tande w ap byen pase. Sa ap nève m monchè. Lè w ap nève m. Ann pale, m ap pale bay se avè w menm w ap pase m nan tenten menm. Yo, m wè fanm nan vre, m kraze m li. Non fanm! Si w konn solèy la gason. Non monchè, mwen menm kouzin mwen sa, tonton m byen okipe l. Ou wè lè w al ret anndan l pa vle l soti ase, manje, ji, byen. Oh oh! Enbyen ok wap wèl fèm bliye telefòn mwen wi. Ay! M ale. Ou pap jwenn mwen ankò. Gèt! Manman! Ay koson bout mwen bò wi vwazin nan gen. Ay! 1 a 0. Wouch manman! Rizyèz la ap di mwen pa manyen rad li. Tonnè boule m rad li gentan anlè sou tèt li. Wi, wi! 1 a 0. Bon m met chemiz sou mwen talè konn si parèt la. Mezanmi! Gad vwazin nan. Men tonnè boule m. Kraze m. Mawozo vre mesye. Vwazin nan te sipoze fanm mwen deja wi mesye. Gèt! Eh bebe! M ap pot telefòn nan pou ou! Ay, ay, ay! Kounye a la, depi Quincy vire cha, vire la kounye a vwazin. Depi Quincy pa la vwazin. Bebe, men telefòn! Ou ap wè l pi wouj. Li pi byen manje. Li kraze m men. Mwen fanm nan li jòn. Monchè, ah. E li gon jan anfòm men li pa met ti wòb la ankò. Non, Inifòm nan, li kite inifòm nan. Bagay sa, bagay sa e mwen ki te fè l chanje l wi. Chak jou fè tankou e lekòl li ye. Kounye a, m gentan konnen ou pral pi renmen fanm nan. Men kounye a la e plis kòb w ap ban mwen. Te toujou renmen l konsa, e plis kòb w ap. Te toujou renmen l konsa. Ou te renmen l lè l t a ti wòb la? Ah bon. M renmen fanm nan konsa, men ou wè jan tout jan l ye m renmen l. Bon, kounye a la, m gentan damou sann pa renmen avè m, m damou. Non. Monchè, m ka gad fanm sa sèlman ou ka pa. Oh! Non, jan m wè w ap mache tankou moun fou a, m wè w damou fanm nan. Monchè, antouka baz, fanm nan pa vle renmen avè m. Sa k pase? Non, enben bon, bon, Baz, bon poko bon m anyen. Sa w ban mwen? Bon, ou pa fè anyen pou m poko. Pandansetan baz, kilè m kwaze manzè yon kote menm? La mwen te wè l kanpe avèk yon nèg. Mwen m panse kèt frè l, ou konnen, kèt nan fanmi an. Non, li. La m rele l. Kèt mesye. Pou w renmen yon fanm konsa pou se sa l fè. Nan kisa w dwe kwè la menm? Tout kòb sa m depanse epi m pa wè okenn rezilta, okenn anyen. Èske m dwe bay vag oubyen. M panse lè vwazin nan t ap pran pòz. Oubyen m dwe kontinye? Pran pòz ba li a, e kòmsi m pa t ka janbe l. Pè a, pè a, pè a, vin pale w tanpri, vin pale w tanpri. Sa k pase w? Vin pale w tanpri pè a, vin pale w silvouplè. Silvouplè. Men, m raple m de ou, e pa ou menm m t ap vann telefòn nan, ou te di konsa li gen radi sou li a? Se t on konsèy wi sitwayen, se t on konsèy. Men eskize m pa rele w pou sa. La m rele w antanke granmoun, m panse ke m pi piti. Oh oh! Kilè jèn gason te respekte granmoun konsa? Kèk bagay ou bezwen w ap vin di m ou rele m pou kisa? Non, eskize wi. Bon mwen. Mesye pale pa wi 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 pale! Pa manyen m! Sitwayen ban m di w. M ap rele anmwey wi! Eskize, bese tansyon w. Ou granmoun, ou pa konprann jis. Tande, ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Antanke pèsonaj, m panse ke ou ka konprann mwen antanke yon jèn gason. Wi, m konnen majorite jèn gason pa respekte granmoun. Men, m pa di m diferan non, men m ap fè efò pou m diferan. Ou poko fin di sa w ap di a? Mesye, m prese wi. Sitwayen, ban m di w chèf mwen. M bezwen yon ti tan nan men w pou m eksplike w sa m genyen an. Antanke pi gran, m panse ke si ou ta wè yon bagay rive m la, ou p ap kontan. Menm lè, a kèlkeswa pwopo ou tire, depi pi piti an, gen kran l ap reponn kanmenm. Men w ap eskize m. Sitwayen pa m, se yon pwoblèm mwen gen la. M pa di w, kèk bagay ou bezwen nan men m. Ki fè w vin kanpe m nan? Pale non. Ban m di w, wi, m bezwen anpil bagay nan men w. Men ki se konsèy. Se pa ni lajan, ni se pa grangou m grangou. Jèn kounye a pran konsèy. Se la a, se la a, w ap eskize m wi, se la a m ap montre w ke m diferan. Paske antanke pèsonaj nan zòn nan, aprè analiz m fè, e mwen kwè w konnen zòn sa gate. Oh, zòn sa kisa? Zòn sa gate. Zòn nan pouri! Li gon gran frè l wi, ki gon gwo moto, gon ti moto. Ki gon ti moto wi, on nèg wouj wi. Nèg wouj. Ki gon ti cheve wi. Wi, m ap raple m nèg sa. On gran frè l wi. Men yon nèg kouzin ou an genlè bagay tou men. Kòman? Pase m kwaze yo, m rele l. Kounya li di m konsa wi nèg la se mennaj. M sezi men m konnen mwen m panse. Sa w konnen li pa t vle konnen si w ap koze avè l. Gran frè sa tèlman nève e li menm m tande k ap di jalou. Epi ban m di w. Kounya m di manti, kounya m ap di manti, kounya mwen menm ki bezwen wè prèv pou m wè si yo renmen vre. Bon m wè l bo nèg la sou tèt bouch li men. Ah monchè oh pou frè a, frè a sè a bo sou tèt bouch. Frè a sè ka bo sou sa w di la. Move sin monchè krake zo. Non move sin. Frè a sè a bo sou tèt bouch menn. Manti monchè, sa ka rive son kout kamera yo te fout ou. Ou pa t wè kamera lè sa? Men kaka men misye ap pale m bagay fim kounya. Sa vle di ou wè, la a m gen bezwen w antanke yon pi gran. Monchè, bon, m pa ka pale konsa paske si n ap pale fòk m panse nou ka fè konesans. Mwen se H nèg a kran. Bon, nèg a kran, tande. Tande, ay non vanyon. Men m se Anpami. A sipoze ba l bon non. Antouka m kontan. Mesye Anpami, men sa m bezwen nan men w. Antanke pi gran, m ta renmen w di m kisa ou ta, bon, kisa ou panse m ka fè. Monchè, se mennaj mwen m genyen. Se yon fanm mwen renmen anpil. E nan menm sa ou konnen gen nan zòn nan, li fè pati de moun sa yo. Manzè fè pran tout sa m te posede nan epòk la. Gon manbo, yo refere m on manbo ki se manbo Kawòl, on bagay konsa. Ay fou. Dam sa fè m bay prè de 50 konbyen mil dola pou l tiye. Li fè m konnen moun yo anpil, eskize, li fè m konnen moun yo anpil, apeprè de yo 15 on bagay konsa, pou l tiye tout. Mwen ba l tout kòb la. Chak lè m ale, li gon pakèt demagoji l ap fè m fè. Epi yon lè, dènye fwa m al lakay li, m te wè kòb pou li, lè m vin jwenn li, m jwenn li la, li trase yon vè, m pa rele bagay vèvè oubyen m pa konnen kwè. Vèvè. Kòmsi li ekri non m. Li fè vèvè ak non m. Kounye a la, m pot rès kòb lan, m pa konn se paske m te dwe l lan, m pot rès kòb la ale. Li chita la ap ede m, yon pakèt ti bout bagay demagoji. Ah, dènyèman m ale, m al mande sa k pase, epi moun yo still toujou la. Pa janm gen anyen k fèt. Ok, nan zòn nan, èske ou janm tande gon moun nan zòn nan k mouri? Gen yon nèg sa k mouri? Pa gen, gen k mouri ou pa konnen. Gen k mouri. Petèt ke ou sou tè kay la, men gen k mouri. Gen k mouri. Ah, m pa kwè, paske men moun plis bezwen k mouri a, li pa janm mouri non, se fanm m renmen an wi. Ah, sa vle di, fanm ou renmen an nan. Li rele Madana, pè a. Ay fout! Li rele Madana. Se li menm ki fè m pèdi tout afè m. Li fè nèg yo fouye m. Aprè sa li bon, li menm souflete m dèyè. Lè m al kay manbo a, yo di m chay sot sou tèt. Kòman bagay sa yo di? Sot sou tèt, tonbe sou zèpòl. Sou zèpòl. E, e, talè, talè wi. Èske se bon bagay w ap di a? Non moun sa w site a, Madana. M pa konn bwè, m pa konn fimen. E, w ap gade byen, w ap wè m pa sanble yon moun ki konn fimen. Madana, m konnen l byen wi. Se zanmi yon tifi m genyen. Ki fin gate pitit mwen, ki fin pouri pitit mwen an. Fin pouri pitit mwen an ban mwen wi. Ou konn Madana? Wi. Sa vle di, se mari Madana w ye? Ebyen, ou se vòlè tou. Fin esplike m. Bon, e kounya la, ban m di w Madana sa. Sitwayen, ban m di w, si m te bandi, m pa kwè m t ap janm bezwen, m pa kwè m t ap janm bezwen konsèy ou. Men misye ap pase m nan kaka. Kòman wap fè rèv la menm? Konsa tou. M di w m bon m rele l. Epi misye menm gon jan misye sou moun tou wi frè. Gran frè l la gen sou li wi. Frè l la sou moun tou wi frè. Men kounya la. M rele l m pa ka rele fiti madanm mwen misye ap manke m. Misye ap manke m dega kareman wi. Frè se pa pou yon bagay m te gentan santi e frè l. Se pa t frè l te m ta fout l yon souflèt wi baz. E sa m konnen. Ou konnen m pa jwe. Ou renmen madanm. M renmen fanm nan monchè. Men kounya la fò w toujou fò w ta ban m yon ti kòb la wi. Pou m ka jwe bay. Ou wè prèske e deyò m ta m ye la wi. E deyò m te ye wi monchè. Ebyen wè, pa gen pwoblèm. Men m wè fanm nan gon jan l kanpe tòk tou menn. Ah. Depi wè l kanpe konsa. Fanm nan pa vle ban mwen non. Men nimewo a. Depi wè l kanpe konsa l gentan damou. E damou l damou. E konsa kouzin mwen ye. Men pandansetan li pa bon tou non. Li pa bon tou non. Kòman l pa bon? Madanm ap fè vòlè tout afè m wi. Tout afè m. Men kaka. Sa vle di. Ou konn sa, pè a eskize, ou konn sa k pi anraje an? M al kraze kanè m, m pote yon kòb ba li. Li di m l ap vin viv avè m. M debase kanè a nèt pou m, kòmsi tout kòb, kay, mèb, tout bagay nèt. Non, m wè nan kisa w pran. Li, epi nan moman an, li rele 2 nèg li yo, li pase pran l. Epi, bon, gen youn ankò ki se patnè m, se Graj. Nèg, youn nan nèg ki te fouye m yo, lè m pase lan baz lan dènyèman, m wè misye a menm nèg sa a. Si m pa kouri. Ou nan kaka pi rèd. A vle di menm zanmi w nan. Enben ou menm. Bon zanmi m, bon mennaj mwen. Madana wi. Ban m di w. Madana sa. Toutouni l mache. Toutouni. Wi. Bon, on bèl ti gason tankou w. Bon, kote sa w t al ranmase la menm? Monchè, pè a ban m di w yon bagay. Ou konn pwoblèm ki pase? Nou anpil jèn gason nou renmen vyann. Mwen menm se yon nèg m pa konnen ti se vyann. A non, si se pou vyann, li gen vyann vre. Lè l ap mache, m konn nan kisa w pran wi. Lè l ap mache, l ap souke boun bounda l. Fè souke boun bounda l la. Li pa, gad banana, li pa ka fouti bon moun. Gade tout kò l, tout kò l, gade. Se lang li pèse. Tout kò l, ti kounye la. Bon, gen mwen, m te wè yon bagay wi, nan tout kò l se tatou. Men, pè a ban m di w. Wi, sa manbo a di w menm? Sa manbo a di w? Dènye fwa m ale la, manbo a di m l ap fè travay lan, li pa ka. Bon, m pa menm sonje vrè vrè kou a. Ou confuse, ou confuse. Egzakteman, m confuse menm. Epi, dè pandan m prale, l ap di m, o wi, men sa li menm. M fè kòlè m pa pran l. O wi, se. Kòman ou. Bon, m poko menm fin pale ou sezi pè a sa k pase? Non, ou di li bon, bay. M fin peye kòb lan, anyen pa janm rive. Graj toujou vivan, tout nèg ki te bay li yo, madanm la toujou la. Men e ou yo baw bagay la, ou pa pran l? M pa pran l, dènye fwa li di m o wi la bon bagay m pa pran l. Men kaka. Ay fout. Men e kay dyab ou t ale. Sa k pase? Kòman m sou moun? Ou sou moun monchè. Pwoblèm m genyen an men e frè l la l pran sou tèt wòch la m al. Ey, madan vòlè m pale. On madan vòlè wi. Kòman madan vòlè a? Oh! Li gon on nèg, li madan mò tou wi, konsa pou m tande nèg li a mouri nan vòlè, nan vòlè nèg li a mouri. Ey, ret la, apa depi lè m te di w pou t al ban m on kraze anba a, m pa janm wè w ankò. Ey! Talè, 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 talè. Pè a pa vin ban m di w bagay. Imajine w, m gen plis ke 2 ou 3 mwa, m pa sonje tèlman m ale, tèlman m ale, bon alafen m pa konnen, m menm pè ale ankò. M pa konn m ale tou. Paske dènyèman la, m di w, li ban m yon balèn pou m limen. Li di m depi balèn, men li ban m balèn nan, li tenn li, li ban mwen l pou m limen. M limen balèn nan, balèn nan fini, menm gòm balèn nan m met dife ladan wi. Yon moun, youn nan moun sa pa janm gen anyen non. Fò ou te tann, fò w te tann. Moun sa yo, yo bay. E moun kòmsi gade. Men kounya m wè moun sa yo viv lontan. Lontan nan bagay gade kon djab kounya m pa konprann anyen djab nan gran yon ti visye yo ye yo ka bay kòb anba. Pè a banm di w men yon bagay ki rive man e se pou sa menm m bezwen m bezwen w menm pou konsèy ou. Li fè m konnen Madana pa senp e vrèman vre li di m depi Madana kwaze avè m m pale. Pè a tonnè boule m depi Madana kwaze avè m m di tout sa ki nan vant mwen. Tonnè boule m e renmen w te renmen l e pa pou di an Madana fout trè senp. Bon menm si se pa bagay m tap gentan touye l lakay la deja kout wòch wi. Plizyè fwa m pati nan mouda l wi. Sa vle di lanmou an, lanmou an ka fè m depale konsa? Lan renmen w renmen l. Antoulèka mwen menm, mwen menm anpami, si m te konnen Madana se yon vòlèz li te lè konsa m te rache l lakay la, m fout li yon ti bokit. Men, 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 fò w poze w tou madam. E a kiyès w ap ranse w konsa? Non, dam nan li menm. A kiyès w ap ranse? A kiyès w ap ranse konsa? M ba nou, a kiyès w ap ranse konsa? E sou moun li sou moun. Yo, bon m di w wè. M pa dakò mezanmi, a kiyès w ap ranse konsa? M pap ka pran non paske ou te di men madan vòlè. A kiyès w ap ranse konsa? M t ap koze avè l wi. A kiyès w ap ranse konsa? M t ap koze avè l tou. Ah madanm ou. Sa k pase? Veye w tande. Madanm ou li ye. Mesye lanmou nou bèl mesye. Gade bèl ti lanmou mesye. E konsa nou fè lanmou frè m. Oh li wè la, li gen dwa wè m ap pase nan lari la oubyen m ap pale a yon moun. E bon l gentan anvi bo m la wi. Ou konn sa k pase? Ou wè sa m fè w deja. Gad ti romans la. Pou sa m ap fè w kounya ankò. E pou sanwont. Ou wè lè w wè m nan lari? Lè w wè m nan lari baz. Pase l ou tande. Pase l ou m pa foure dwèt mwen nan je w. Ok. Wè nenpòt lè m ap kouto m sou mwen m ap foure l sou mwen. Madan krakezo. Tonnè boule m. Enben depi madan madanm ou e madan vòlè li ye, e vòlè w ye wi. Ban m di w bagay, non pè a, m pa ka vòlè. Enben madan vòlè w ye. Ou se vòlè w ye. Enben banm di w bagay, Si w di m pitit ou a zanmi l, gon lè l te blaze m devan devan, m te yon bèl tifi wouj. Kout, menm wotè avè m. E, men nan nan tou pè a. Ki, non, se pale li pa nan pale avè l ankò. Sa w ap di an men. Enben, bon zanmi mwen menm gran mwen toujou di m pa tou fè se l ou fè, se l ou ye. Non. Men ok, bon ou fèk di m, pè a ou fèk di m, madanm mwen se vòlè, m se vòlè tou. Men si pitit ou zanmi, zanmi vòlè, l vòlè tou. A non non, mèd, talè w ta fout men pa Kòman pitit mwen se, avè di w vle di, pitit mwen nan bagay vòlè avèk madan vòlè la. Si se zanmi l. Monchè lò nan mèd tande w tap byen pale w mal pale la tande nan mèd. Pè a ou poko menm banm konsèy la non. Ki konsèy? Ki konsèy? Touye touye madan vòlè la pou l kite m anrepo. La kite pitit mwen anrepo tou. Ki konsèy m pral ba ou la? Kounya kounya e madan krakezo. Lanmou an nan foure kouto tou. Lanmou an nan foure. Non a vle di. Avan m ap pale. Ou konn sa k pase? Gade de istwa. Ou pa konn lè m tankou lè m ap Fè atansyon avèk moun w ap pale. Ann ale tande men. On moun fou wi. Fè atansyon ak moun w ap pale. Misye nan bandi. Pase wè lè m ap pase pran l depi m jwenn ou m ap pran w tou. Mwen menm, m pa nan afè avè w non. E ou menm avè m ou renmen. Kite moun fou a kanpe la. On moun fou wi. Sou moun. Wè de kaka mesye. Se pa de malpwòpte. M ap pase nan wout mwen byen serye wi ti vagabon an kanpe m. Li kanpe m kareman pou l rele m madan vòlè. Mwen se blòd nan pa t mouri. Li t ap remouri ankò wi. Chen sa gen la li menm. Foli l gen la. Antouka ban m tounen. M p ap fè menm kote avè yo non, ban m retounen. Kiyès la? Sa w vin fè la? Kiyès ki di w se la m ye? Kòman kiyès ki di se la w ye a? Gon kote w ye a m pap jwenn ou? Ou serye? Ok, ok, kisa w vle di m? Ou bezwen m? Sa w di pa pale vit, sa w genyen? Oh kounya w pa ka retire w anndan lakay ou? Kisa w genyen? Aprè tout sa w vin fè yo epi ou panse ou bon m ou gen odas ou vin lakay mwen? Pa manyen m! Pa manyen m! Sa vle di ou vle fè yon lòt paj? Pa manyen m! Konnen w pa gen dwa manyen m. Sa fè m pa gen dwa manyen w? Moman pase. Moman pase pou ou, men pa pou Madana. Ou konn sa trè byen. E se si w konn ki bwa m chofe. Ki bwa w chofe? Madana, wè tout sa w te vin fè yo, mwen kwè ou fè yo deja, baz. M poko janm fè. Kounye a m pral fè. Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Kisa w ap fè toujou? Kisa w ap fè? Kisa w ap fè? Graj, Graj de wa, ou fout konnen m.